Como avèk aksan, como san aksan. Dezyèm como, twazyèm como, como san aksan. Kisa yo vle di? Como, premye como a, avèk aksan, sa a li itilize nan kesyon oswa kesyon endirèk. Li vle di kijan oubyen kouman oubyen kòman. Nou konn di kòman. Egzanp, ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Ki vle di, kijan ou ye? Pafwa, li konn nan mitan fraz la. No sé cómo hacerlo. Oke, ki vle di, mwen pa konn kijan pou m fè li. Menm si li kit li nan mitan fraz, li nan kòmansman fraz, l ap toujou genyen aksan. E l toujou vle di kijan oubyen kòman. Oke? Yon lòt egzanp, ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama? Ki vle di kijan li rele? Kijan li rele? Vwala. N ap pran dezyèm como san aksan. San aksan ki se yon konjonksyon. Li vle di tankou, tankou oubyen jan. Egzanp, habla como su padre. Habla como su padre. Ki vle di li pale tankou papa li. Li pale tankou papa li. Hazlo como yo digo. Hazlo como yo digo. Li vle di, fè li jan mwen di a. Fè li jan mwen di a. Oke, li vle di tankou oubyen li vle di jan. Como tú quieras. Como tú quieras. Ki vle di, jan ou vle a. Jan ou vle a. Como tú quieras. Twazyèm como ki vle di, ki se vèb comer. Li vle di mwen manje. Oke, li vle di mwen manje. Se premye pèsòn sengilye vèb comer. Oke, o prezan. Oke, ki vle di mwen manje. Yo como arroz. Yo como arroz. Ki vle di mwen manje diri. Como mucho. Como mucho. Mwen manje anpil. Como mucho, mwen manje anpil. No como carne. No como carne. Mwen pa manje vyann. Mwen pa manje vyann. Ok, yon ti rezime byen rapid. Como avèk aksan li egal kijan, ou itilize avè l pou kesyon. Como san aksan, li vle di tankou oubyen jan. Lòt como a ki san aksan, lè w wè yo, li vle di mwen manje. Distenge yo pa rapò fraz la, ok? Ou pral distenge yo pa rapò fraz la. Pa egzanp, n ap kòmanse avèk como avèk aksan. Ok, ki vle di kijan oubyen kòman. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Kijan ou ye? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Kijan ou rele? ¿Cómo funciona esto? ¿Cómo funciona esto? Kijan sa mache? ¿Cómo lo hiciste? ¿Cómo lo hiciste? Kijan ou fè sa? ¿Cómo llegaste aquí? ¿Cómo llegaste aquí? Kijan ou fè rive isit la? Kijan ou rive isit la? M ka di l konsa, kijan ou rive isit la? ¿Cómo se dice fue en español? ¿Cómo se dice fue en español? Ki vle di, kijan yo di frè an panyòl? Yo di frè an panyòl. ¿Cómo sabes eso? ¿Cómo sabes eso? Kijan ou fè konnen sa? Kijan ou konnen sa? M ka di l konsa. Kijan ou fè konnen sa? Kijan ou konnen sa? Si m ap senplifye. ¿Cómo puedo ayudarte? Cómo puedo ayudarte? Kijan mwen ka ede w? Kijan mwen ka ede w? ¿Cómo está tu familia? ¿Cómo está tu familia? Kijan fanmi ou ye? Kijan fanmi ou ye? Kòman pou di, ¿Cómo aprendiste español? ¿Cómo aprendiste español? Ki vle di, kijan ou aprann panyòl? Kijan ou te aprann panyòl? M ka di l, kijan w te aprann panyòl? ¿Cómo aprendiste español? No sé cómo hacerlo. No sé cómo hacerlo. Mwen pa konnen kijan pou m fè li. No sé cómo hacerlo. Mwen pa konnen kijan pou m fè li. Explícame cómo pasó. Explícame cómo pasó. Eksplike m kijan sa pase. Eksplike m kijan sa te pase. Explícame cómo pasó. Eksplike m kijan sa te pase. Dime cómo te fue. Dime cómo te fue. Di m kijan sa te pase pou ou. Di m kijan sa te pase pou ou oubyen kijan sa te ye pou ou. Ok. ¿Cómo te sientes hoy? ¿Cómo te sientes hoy? Kijan w santi w jodi a? Kijan w santi w jodi a? ¿Cómo te sientes hoy? ¿Cómo era antes? ¿Cómo era antes? Kijan li te ye anvan? Kijan li te ye anvan? ¿Cómo era antes? ¿Cómo lo sabes? ¿Cómo lo sabes? Kijan ou fè konn sa? Kijan ou fè konn sa? ¿Cómo puedo mejorar? ¿Cómo puedo mejorar? ¿Cómo puedo mejorar? Kijan mwen ka amelyore? Kijan mwen ka amelyore oubyen kòman mwen ka amelyore? ¿Cómo terminó la historia? ¿Cómo terminó la historia? Ki vle di, kijan istwa a fini? Kijan istwa a te fini? Kijan istwa a fini oubyen kijan istwa a te fini? ¿Cómo te fue en el examen? ¿Cómo te fue en el examen? Ki vle di, kijan egzamen an te pase pou ou? Kijan egzamen an te pase pou ou? ¿Cómo te fue en el examen? No entiendo cómo funciona. No entiendo cómo funciona. Kounye a, mwen pa konprann kijan li mache. Mwen pa konprann kijan li mache. Ya nou pral pran como san aksan ki vle di tankou oubyen jan. Habla como su madre. Habla como su madre. Li pale tankou manman li. Habla como su madre. Hazlo como yo digo. Hazlo como yo digo. Fè li jan mwen di a. Fè li jan mwen di a. Todo salió como esperaba. Todo salió como esperaba. Tout bagay soti jan m te espere l. Tout bagay soti jan mwen te espere a. Es fuerte como un toro. Es fuerte como un toro. Li fò tankou yon towo. Li fò tankou yon towo. Corre como el viento. Corre como el viento. Li kouri tankou van. Corre como el viento. Li kouri tankou van. Canta como un profesional. Canta como un profesional. Li chante tankou yon pwofesyonèl. Li chante tankou yon pwofesyonèl. Es como un sueño. Hazlo como quieras. Hazlo como quieras. Fè li jan ou vle. Fè li jan ou vle. Hazlo como quieras. Es como un sueño. Es como un sueño. Sa tankou yon rèv. Sa tankou yon rèv. Vive como rey. Vive como rey. Li viv tankou yon wa. Vive como rey. Li viv tankou yon wa. Piensa como adulto. Piensa como adulto. Panse tankou yon granmoun. Panse tankou yon granmoun. Actúa como si nada. Actúa como si nada. Aji tankou pa gen anyen. Aji tankou pa gen anyen. Hazlo como antes. Hazlo como antes. Fè li tankou avan. Fè li tankou avan. Es como yo pensé. Es como yo pensé. Se jan mwen te panse a. Es como yo pensé. Se jan mwen te panse a. Trabaja como médico. Trabaja como médico. Li travay kòm yon doktè. Li travay tankou yon doktè. Me trata como amigo. Me trata como amigo. Li trete m tankou zanmi. Li trete m tankou zanmi. Todo quedó como nuevo. Todo quedó como nuevo. Tout rete tankou nouvo. Tout rete tankou nouvo. Es como tú dices. Es como tú dices. Se jan ou di a. Se jan ou di a. Es como tú dices. Brilla como el sol. Brilla como el sol. Li klere tankou solèy la. Brilla como el sol. Se fue como llegó. Se fue como llegó. Se fue como llegó. Li ale jan li te vini an. Se fue como llegó. Habla como haitiano. Habla como haitiano. Li pale tankou Ayisyen. Habla como haitiano. Li pale tankou Ayisyen. Kounye a, nou pral pran como san aksan ki se vèb comer. Li egal mwen manje. Yo como arroz. Yo como arroz. Mwen manje diri. Como pollo. Como pollo. Mwen manje poul. No como carne. No como carne. Mwen pa manje vyann. Como mucho. Como mucho. Como mucho. Mwen manje anpil. Como poco. Como poco. Mwen pa manje anpil. Oubyen mwen manje piti. Como frutas todos los días. Como frutas todos los días. Mwen manje fwi chak jou. Como antes de dormir. Como antes de dormir. Ki vle di, mwen manje anvan mwen dòmi. Como con mi familia. Como con mi familia. Mwen manje ak fanmi mwen. Como en casa. Como en casa. Mwen manje lakay. Como en casa. Mwen manje lakay. No como tarde. No como tarde. Mwen pa manje ta. No como tarde. Mwen pa manje ta. Como pan con queso. Como pan con queso. Como pan con queso. Mwen manje pen ak fwomaj. Como rápido. Como rápido. Mwen manje vit. Como despacio. Como despacio. Mwen manje dousman. Como despacio. Mwen manje dousman. Como pescado los viernes. Como pescado los viernes. Mwen manje pwason vandredi. Mwen manje pwason vandredi. Como pescado los viernes. Chak vandredi, mwen manje pwason. Como verduras. Como verduras. Mwen manje legim. Como verduras. Como tres veces al día. Como tres veces al día. Mwen manje twa fwa pa jou. Mwen manje twa fwa pa jou. Como demasiado azúcar. Como demasiado azúcar. Mwen manje twòp sik. Como demasiado azúcar. Mwen manje twòp sik. Hoy no como nada. Hoy no como nada. Jodi a mwen pa manje anyen. Como siempre a las 8. Como siempre a las 8. Mwen toujou manje a 8 è. Como siempre a las 8. Mwen toujou manje a 8 è. Como cuando tengo hambre. Como cuando tengo hambre. Mwen manje lè mwen grangou. Mwen manje lè mwen grangou. Vwala. Nou kanpe la. Si w te renmen sa k fèt la, pa bliye, pa janm bliye kite yon like lè w fin gade videyo a. Abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Pataje videyo a avèk yon zanmi w ki vle pale kreyòl menm jan avè w. Ebyen, n ale, n ap tounen ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Bye bye.